Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Maten an la, m prepare yon ti tèt prank. M pa konn fè prank non, premye fwa m pral fè l wi timoun. M prepare yon ti tèt prank la pou Ronald avèk DG a. Lè yo vin la, m pral di DG a, Ronald fè yon tripotay sou mwen, ret branche pou nou tande ti tèt prank la. Like, abòne, kòmante. Ret branche, n ap vin talè. Nou, jodi an, sa ki vrèman fè m mal, se paske ou konnen menm jan nou sot pale a, pa rapò de kotizasyon bagay la, m pa bezwen di tèl bagay, pa rapò de bagay James lan ki te pase a. Yo fè m konnen James e DG a di konsa, lè gen yon bagay kòmsi pou patisipe, m toujou rale kò m, m toujou ap bagay kòmsi m ap pale. E John pa al lòt bò a. Men kòman sa fè fèt? Nou pale nan telefòn. Si John gon bagay, si John bezwen w, John konn tout fason pou l jwenn Ronald si l bezwen Ronald. Si nou di afè nou. Kounye a la, sa se antre nou menm, nou menm ki konnen kòman nou di l la, kòman nou pa di l. Dayè, M fè anpil sakrifis pou m ansanm avè nou. M pa t la, m te lòt kote, m toujou mete m nòmal pou m fè pati ansanm avè nou. Si nou pa vle, m pa gen pwoblèm m retire kò m nan bagay nou an, men nou pa bezwen ap rele moun sou kote kòmsi pou n ap di yo n ap bay jiskaske pou Pouchka retire tèt li. Non. Bon, sista, sista, ban m di w yon ti bagay pou nou ka jere sa. Paske sa k anndan m nan, mwen menm li deja anndan m. Si m ap di w kanpe, nou p ap fonksyone ansanm avè w ankò, m ap sèlman di w. Èske w konprann? Oubyen m ap sèlman wè m ekri m pa patisipe, m pa mete w nan anyen menm, dekwa pou m te ka, si m pa ka rive sou ou, èske w konprann? M ap fè w pase 2, 3, 4 semèn m pa di w. Ok, mwen ti bagay ki trè senp. Èske moun nan ki di w la ou pa ka mennen, menm si se nou 3 ou mennen, moun nan pa di Ronald ki te di l, èske w konprann? M pa ka nan mennen, m pa ka nan mennen moun. Tande byen. Ronald di afè l, Ronald konn kiyès. Pa Ronald se yon moun ki tripotay li ye. Hein? Si w pa on fèzè, bagay la pase nan mitan nou, ou pa ta pral bagay, Ronald son moun ki tripotay li ye. Mwen menm m konn sa menm. Lang Ronald long. Ronald konn ki moun li di l menm. Men Roro, si Mwen wè, wè, depi jodi a m tou pa ladan l. Mwen wè mwen etann m t ap tann nou vini m di konsa, kòm m tande nou di n ap reyini lakay mwen, nou mèt reyini lakay mwen. Men apati de jodi a piga pyès moun met pye nou la. Si l te pou mwen, nou tout te mèt gentan soti n al lakay nou paske sa vrèman fè mal, m santi m vrèman nève. Pandan se tan sa, non, pandan se tan sa, w ap di sa. Jis di èske se yon bagay ke ou bezwen, yon agiman ou bezwen chache pou w sòti oubyen ou bezwen sòti ou pa. Si m bezwen sòti, men afè akoz de, non, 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 non. Non, Ronald, m granmoun. Ey, ou kanpe ou di m, ou kanpe ke ou di m konsa. Ke mwen, kisa? Ou son moun ki tripotay. Mwen tripotay? Non, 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 non. Non, ey, gade, gade. Non, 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 ey, ey, non, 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 mwen, non, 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 tande byen, si m te di, tande byen, si m te ekri w, m te di w sa oubyen pa apèl, oubyen pa yon mesaj ekri, pa yon vòz, oubyen w ta tankou krent pou ta di m sa anfas moun sa yo, ekri James oubyen ekri Kendy oubyen yon lòt moun di John te di tèl bagay vre, èske w konprann? Paske sa kan Non, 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 ey, non. Nou sipoze kite tripotay. Zanmi, zanmi. E gason k non nou. Kendy talè. E, eskize. M pa nan bagay konsa. Paske ki kòman fè? Ki moun mwen gen bò lakay mwen? Nan sa ou, nan sa ou. Ah, ou menm moun bò la. Dayè m gen moun bò lakay ou. Mwen menm, m gen kouzen m, m gen zanmi lòt bò a. Lè w di yon bagay, hein? Ta bon, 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 bon. Kounye a, gade Ronald k ap diskite di m, di m kiyès. Non, si w bezwen sòti, kòm ou tou bezwen sòti, di m kiyès. Non, si ke sòti ou bezwen sòti, di tou di ou bezwen sòti. Talè, talè, ban mwen yon son, ban mwen yon son. Ban mwen yon son. Non, non. Ronald, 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 Ronald. Non, Ronald, ou gon bèl kalòt ou gen pou pran, hein. Mwen apre sa te konn ekri pi souvan. M ekri l plizyè fwa, bon m wè l reponn mwen tou sa mwen. Apre sa m wè Kendy te vin ekri nan gwoup la, Kendy di konsa, sa vle di m ap repouse tout moun ki anndan gwoup la. E pa jodi a, èske w konprann? Gwoup la fonde, gwoup la te fonde nou menm nou 3, mwen menm Ronald avèk Clifford, kòm Clifford pa la ankò, nou toujou malgre nou jwenn pil echèk, nou toujou kontinye, èske w konprann? Aprè sa nou vin jwenn Kendy ki kanpe la ankò ansanm avè nou, tout sa n ap fè nèt. M pa konn janm di yon pawòl akoz de pawòl mwen yon moun kouri soti. Èske w konprann? Lè Kendy vin di sa m santi m etone. M te vle ekri plis wi, aprè sa m ekri kèk bagay m di a, nou pa gen pwoblèm non. Si tout fwa m te repete yon pawòl ki te deranje yon moun oubyen m t ap kouri dèyè yon moun nan staff la, m pa gen pwoblèm, sa p ap repwodui ankò. Epi m tou kanpe m pa ekri ankò. Sa k te nan tèt mwen, menm jan w wè gade sou gwoup, sou tou de gwoup yo ke m te kreye, sou lòt, m sèlman pran nou tout la nèt m mete moderatè. N ap wè, n ap wè menm ekri nou ekri nan gwoup la, m pa menm, m pa sou chanèl la ki nan sou telefòn ki m di a, m ap montre nou tout sa pou nou fè, dekwa pou nou pa jwenn erè a nan mwen. Èske w konprann? Men si m bezwen retire Pouchka, e sèl Pouchka nou gen. Èske w konprann? Non ou wè si te mwen k Pouchka m tap vle k wi lèm maten an la. Woy woy woy. Talè, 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 Ronald ban mwen ti tan. Sèl sa n ap di a, m pa t konnen se maten an m tande l. Men se si l ap pale a m k ap pale de li tou. M toujou tande yo di, depi se yo ki di se yon tripotay li ye. M di yon bagay de Kendy, m rele James m di yon bagay de Kendy, Kendy ap vini, Kendy ap vini, James, men sa, e Chanel men sa James di ou di de mwen. Dja, fò, e, imedyatman, e James la, m pa ka diskite. M pa ka di m pa t di l. Èske w wè sa m di w la? Men il sifi ke James pa la, ou di ke, di Kendy vini James, a m tande w di ou di yon bagay de mwen, yo di ou di yon bagay de mwen. La, m dwa di non m pa di l. Ou pa gon prèv. Men il sifi ke la pèsòn ke m ta fè, m ta di sa li la, tout bagay ap konkli. Li t ap pi bon Pouchka, si moun nan k rele w ki di w sa l te la ansanm avèk ou maten an, te e, wi Ronald te tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, Oubyen ou envite moun nan. Envite moun nan, Ronald men sa Lè fini sa k pi rèd la ankò, wi li konnen e tripotay li. Wi men sa Ronald. Mesye banm di nou yon bagay, tout 25 pousan yo, èske nou pa janm konn sa? Tout 25 pousan yo, pa gon moun ki tande y ap pale yon fanmi l mal, pou l pa rele w pou l di w sa. Wi. Tout 25 pousan yo. M dakò ansanm avè w. Sa vle di ou siyen anba l, sa vle di ou kwè de sa moun nan di a. Men èske li pa disponib kounya la ou gen dwa mennen m paske se mwen menm avèk ou la e mwen k di Ronald. Dayè la wè li gen lè pou m te gentan fè manje m pa. Pwojè t ap pi posib pou mwen pou ta prezante moun nan. Sa vle di moun nan tande Ronald te vin di l oubyen li tande Ronald te di sa yon lòt kote, li repete l. Kounya mwen prezante moun nan kounya moun nan li menm ki konnen si te gen yon lòt moun ki te vin ba nou. M mèt pase jounen an entèl deyò epi m prale kot moun nan entèl ou te tande wi Ronald di tèl bagay. Se pa m kache. Gad atis ti mezi. Mwen Ronald pa konn pa bay li konsa. Yo, yo, yo. Tout sa, tout sa ki, ki, ki nesesè pou fè la e, e, e mennen nou kote. Men, On fwa. Mwen menm sèl sa, sa k nesesè pou mwen, m kite gwoup nou an, m pa ladan l. Depi jodi a, tout moun mèt soti. Nou mèt al lakay nou, m pa ladan l. M pa nan bagay nou ankò. M retire tèt mwen, m pa nan gwoup nou ankò. Sèl Kendy. Wi, sa vle di, ban m di w, m dakò, menm si w ap soti. Men w ap mennen nou kot moun nan, sa vle di w ap toujou genyen nou nan kè, w ap toujou kenbe nou M pa nan bagay, mwen menm nou te di bagay nou, nou di l nou fini. Ok, ou dakò avèk sa? Si nou konnen n ap mete m deyò, nou, e dayè pa nou k ap mete m deyò, m granmoun. Oh, e pou w ap bay Pouchka kou. Non, jan Pouchka pale a, jan Pouchka pale a, li si e sèten ke sa k di a l di vre. Non, non. Nou gen yon mesaj nou te ka prezante nou gen yon vòz ke mwen te voye bay Ronald. Moun nan pa voye mesaj ban mwen, se rele l rele m ki di m sa. Pandan m ap pase li di konsa Pouchka, tèl bagay fè tèl jan. Sa ki la ki di? Tèl bagay fè tèl jan. Èske ou konprann? M se yon moun ki renmen ri, ou wè menm jan m fache. E kisa w te di nou? John di Ronald p ap janm pran nan prank. Ronald p ap janm pran nan prank. M lage yon ti tèt prank. Malgre Kendy gate prank la, men m pran yo tout nan prank. James kwè. Ronald gentan fache e DG a gentan metel on mòd jan paske l toujou di yo pa gen moun ki ka pranl nan prank map pare ti tèt prank la ooh 2 0 2 0 bèl ti tèt prank kote m te konn Ronald te di Mwen jiska prezan m poko janm kwè gen yon verite. Ou te ka touye m tou. Non gen bagay ou pa fè, gen bagay ou pa fè monchè. Vrèman vre m gentan nève, m gentan nève. Si m pa wè ti tèt prank la, Imajine w, yo pa janm fè anyen non, m di woy, fò m pa, m pa yon ti tèt prank m pale. John pa janm pran nan prank. Non, non. John, sa, John e w mwen pa m pa gentan soti al lakay, di yo, se pou li. Mwen pa non, mwen ki moun. Misye prèske leve. Non. Misye di m pa gen pwoblèm pou m ale. Non, Ronald kwè, youn pa bezwen di yo pa kwè. Ronald kwè. James kwè, paske wè jan m di la, malgre m santi m anvi fon ti ri, m ale m al pedikal ti pitit la. Pou m ka ri, pou yo pa wè. Non, non, sa, Men, bèl ti tèt prank la, e Kenzie grate prank la, men prank la. Misye li menm friksyon prèske pran l. John, wi. John fristre. M pa wè kisa m te ka demoutre pou m di non m pa koupab. M pa wè yon kòmsi yon temwen. Li mal nan kò li rete li di oh wi li konnen mwen sèl menm. Ebyen se youn nan rezon fò m di Pouchka se pa t ka rele moun nan pou. Wouyy! M tande pou pa rele moun. Se bagay pè bagay tripotay. Mezanmi, y ap mennen m kaka kote. Bagay pè bagay tripotay. Pito nèg di ou James yo poze. Ou fè chwa pa men tripotay la. Yo di m. M gentan pa Ban m di w James. Ki moun nan bò lakay ou la? Kiyès ou Sa yo di yo pa konnen pa janm pran nan prank. Kiyès ou konnen m doute? Se pa nèg anba kouzin lan ki nou te sa li Se di Mwen plis panse moun ki se di nan lakay mwen e di devan Ronald wi se di pa di e pa gon moun ki gen sang ki se djoke a se di nan rele devan Ronald. Ah wouch m pè wi. Non, non, pa gon moun ki pa ka pran nan prank. Sa vle di nou se pa konnen menm bagay. Depi nou nan team fò nou toujou Pa gon moun ki pa ka pran nan prank. Ah ah. Li pa fasil menm pou yon moun. Wouyy, mèsi mes amours. N ap wè nan yon lòt videyo. Se te aktris paw la, Pouchka. Shiny Nèg. Epi, apa nou pa di Team Pouchka? Fò nou di nou pran nan prank lan tou. Di Team Pouchka! Team Pouchka! Team Mezadye. Team Pouchka! Team Mezadye. Team Pouchka! Ah, e pa Team Pouchka? Team Mezadye. E pa Mezadye fè l Pouchka, pa Team Pouchka. Bon, apre sa m ap pran ankò, ale.